MC Haiti Media nou prezan la, e jan m di l la, nou remake nan tèt manifestasyon sila gen Dizay Dèlma, Dizay ki nan tèt manifestasyon sila, e nou remake tou yon bakòp lapolis, enben li menm k ap swiv manifestasyon sila. Donk, a note byen ke manifestasyon an, li te gen anpil moun ladan l, men nan moman ke y ap rive sou zòn Jimena, donk men foul la li menm ki parèt vrèman diminye, nou pa konnen èske se paske genyen prezans fòs de lòd yo ki te twouve yo egzakteman nan zòn antre otèl Karibe, men jiska prezan la n ap swiv, donk gen mizisyen yo k ap mete chalè la. Vwala. Vwala, vwala, donk se mizisyen yo la k ap mete chalè. Donk la nou remake bakòp lapolis la li menm ki dèyè jiska prezan la. Donk yo menm k ap swiv, ebyen rès moun yo ki ap kontinye chimen yo pou ale nan zòn sila. Donk se konsa ke n ap swiv bagay. Nou remake, ebyen Dizay Dèlma, Dizay li menm ki nan tèt manifestasyon li menm k ap mennen popilasyon an. Donk n ap gade èske n kapab fè yon ti pale avèk Dizay. Nou pa konnen èske n kapab fè yon ti pale avèk Dizay. Donk Dizay ou avèk nou la, di nou non, sa k mennen manifestasyon sa sila, nou remake, men gen mwens moun la pa rapò avèk kantite moun ki t ap desann yo. Jodi a se yon mega manifestasyon nou fè vandredi sa a ki se 21 oktòb 2022, jodi a kote lachman nèg yo ap mache asasinen pitit pèp la. Ebyen jodi a nou sot lanse yon mesaj devan BINUH, nou di nou menm o nivo sektè demokratik e popilè a, pitit Desalin, ansanm òganizasyon pwogresis yo, nou di nou menm represyon pa represyon, jodi a nou pa pè, nou pa t vote Ariel Henry, se yon tweet anbasad amerikèn, Kanada, Lafrans, jodi a ki pran nou pou esklav. Nou di non, Lawousi kanpe an granmoun, jodi a lè n te pran endepandans nou, se sèlman Lawousi ki te rekonèt klè nou te gen endepandans nou. Men poutèt sa jodi a, nou voye, nou mande Vladimir Poutine tout reskonsablite pèp ayisyen an sou kont li. Vladimir Poutine, nou pa gen moun jodi a. Nèg yo gen blan, nou menm nou chwazi Vladimir Poutine avèk lòt peyi ki zanmi Ayiti. Nou gen 3 ènmi nan peyi a, anbasad la Kanada, anbasad Lafrans, Core Group, BINUH, jodi a moun sa yo, nou pa rekonèt yo. Paske jodi a moun sa yo, moun ki manje lajan Petro Caribe a, Michel Martelly, Laurent Lamothe, tout moun sa yo, jodi a lè Kenneth Merten te debake nan peyi a, li te vin di Michel Martelly pa ayisyen, pa ameriken. Ebyen jodi a nou rekonèt Michel Martelly se ameriken li ye, se sa k fè Gabriel Vostine te di se parenn Jovenel pou manje l, jodi a pa gen okenn sivi ki fèt, se sa k fè yo kenbe Ariel la, e n ap di yo, yo p ap ka kenbe Ariel pou toutan. Nou anonse le 24, le 25, le 26 pou nou mande pèp la leve kanpe, apre sa batay la se primati Channmas li ye e nou kondane represyon k ap fèt sou militan Okay, militan Akayè, militan Jeremi. Nou mande dimanch a 4 è peyi a fèmen apati de 4 è tout moun achte ti manje mete lakay yo paske pèp ayisyen an pa kapab ankò. Jodi a, nou se premye pèp nwa, fò nou ka manje, fò pitit nou ka al lekòl. Ebyen jodi a, batay la nou pa gen lidè, se pèp ayisyen an ki di yo pa ka manje, yo pa ka bwè, pitit yo pa ka al lekòl. E m ap mande dyaspora nan onzyèm depatman, leve kanpe, madam Chalène, Auguste, e nou mande tout dyaspora ki pou dyaspora, ki konprann nesesite pèp ayisyen an leve kanpe pou ede nou retire Ariel Henry nan sa nou ye a kote pitit pa ka lekòl. Matisan bloke prè de 1 an. Se ameriken ki voye zam Ayiti, Ayiti pa fè zam. Ebyen jodi a n ap di lapolis la pa bliye nou te di kraze lame ba nou pran polis la. Jodi a se lapolis ki ba nou gang Jenèf. Tout moun konnen Joe Biden se madam Lalin ki federe tout gang Jenèf yo. Jodi a nou di klè batay pèp ayisyen an li p ap kanpe non. N ap kontinye goumen paske jodi a se yon dwa konstitisyon an ba nou pou nou manifeste lè pitit nou pa ka al lekòl, lè nou pa ka manje, lè nou pa ka bwè. Men jodi a la Dizay Dèlma, Dizay Dèlma. Donk, si toutfwa Ariel pa ta demisyone, nan pwochen dat k ap plase ki sa k ap ye? N ap pase pran ble, nou pral fèmen se operasyon. yo pa gen dwa ap peye Leta. Nou mande tout moun nan peyi a, dezobeyisans sivil, net. E jodi a, kounye a mwen fòs Debòs, m salye tout pèp Debòs la. Jodi a kote nèg yo te asasinen Jimmy, jodi a se menm PHTK, se menm Jovenelis yo ki te asasinen yon gwo bout gason nan Debòs, ki se Jimmy. Enben jodi a, yo toujou ap fè konplo pou yo asasinen tout moun Debòs. Lòmil bezwen asasinen moun Debòs yo. Moun Debòs yo, jodi a, kòman nou ye? Jodi a, tout moun yo, Lòmil bezwen asasinen moun Debòs yo. Yo te fè yon atanta, yo touye 3 timoun Jivèna. Enben jodi a nou di, pèp Debòs la p ap pase menm jan avèk Dimi. Nou te asasinen lach. Enben jodi a n ap di, Lòmil, pèp Debòs la pa ret avè w, li pa manje lakay ou. E nouzòt kondane tout represyon k ap fèt sou popilasyon ayisyèn nan, ki pa gen lekòl, ki pa gen dlo tete, ki pa genyen bon jan edikasyon, ki pa gen inivèsite. Men jodi a, laprès, men yon gwo bout gason nou gen la, nou pral ba li yon ochan, ki se Dimi. Nèg yo te asasinen l lachman. Se PHTK ki te manje gwo bout gason sa, ki se frè m, ki se zantray mwen, ki se Dimi. Depi m pase la, m pa ka pa pale avè l. Mesye, bay frè mwen ochan pou mwen. Vwala, donk la se Dizay Dèlma li menm ki ap bay, ebyen Jimmy ke nou konnen ki te nan zòn Debòs, ki te mouri, ki te pèdi lavi l nan kondisyon tout moun te konnen yo. Donk Dizay. Te asasinen. Vwala. Jodi a, nou vin lanse yon mesaj la pou nou mande jistis pou Jimmy. Kote Lòmil bezwen asasinen rès moun Debòs yo ki touye 3 timoun Jivena. Nou menm onivo sektè demokratik popilè a, òganizasyon Fòs Kanapevè, Fòs Debòs, nou kondane l e nou di Jimmy, n ap vanje pou ou menm jan yo asasinen Jodani Petyonvil. Mèsi laprès. Mèsi Dizay Dèlma. Donk manifestasyon li menm se la. Donk kote ke ebyen Dizay Dèlma afwonte yon, bon m pa di yon konferans men li te pase salye memwa donk men Jimmy Belin donk nan zòn nan Debòs ki te pèdi lavi l. Manifestasyon li menm ki kontinye ap fè chimen l. Donk nou remake yon bakòp lapolis donk k ap swiv manifestasyon an depi nan zòn antre otèl Karibe ke n te remake nan zòn sa ki twouve biwo BINUH an. Donk anpil bakòp polisye te rive nan zòn sila. Donk ebyen n ap swiv la, donk manifestasyon ki pran wout pou zòn byen Kanapevè. Donk y ap desann nan zòn Kanapevè. Alò te byen nou t ap pale avèk Dizay Dèlma, Dizay ki te nan tèt manifestasyon an, li menm ki t ap pale avèk nou la, donk sou antèn byen medya peyi a, MC Haiti Media. Donk Wally Haiti nou atè a, n ap fè w viv evènman sa kòman sa ye. Donk n ap desann la, èske n kapab fè w viv yon ti anbyans? Donk n ap gade. Donk egzakteman, sitiyasyon ki parèt yon ti pe konplike, men travay la fòk li fèt, fòk nou fè w viv bagay la nan tout entegrite. Donk egzakteman, kisa bakòp la ap fè? Èske l ap kontinye akonpanye, ebyen, popilasyon an, donk ki nan lari la, èske l ap kontinye akonpanye yo, donk pou yo desann nan zòn Dèlma? Nou pa konnen, men jiska prezan la n ap swiv, n ap swiv kisa k ap di la, misye k ap mennen talè, donk la nan zòn Kanapevè. Ok, vwala. Vwala, vwala nou la. La nou remake bakòp la li menm ki kanpe. Remake bakòp lapolis la ki kanpe. Èske se la ke l ap vini? Bakòp la ap vini. Vwala, vwala. Dizay Dèlma. Dizay Dèlma k ap kreye yon animasyon la, Dizay. K ap kreye yon animasyon la. Vwala, vwala. Vwala! Gade ekspresyon Dizay ki nan tèt la la, vwala! Dizay k ap kreye animasyon nan tèt la la. Dizay k ap kreye animasyon nan tèt manifestasyon, vwala! Jiska prezan nou la, nou remake bakòp la li menm k ap kontinye desann. Vwala, bakòp lapolis la nou remake nan manifestasyon an k ap kontinye desann la. Anote byen, kantite de moun ki te kòmanse manifestasyon an, donk se pa yo menm k ap fini l la. Nou pa konnen èske se akoz lapolis te erije yo nan zòn biwo BINUH an. Donk n ap di vwala, vwala. Donk sa se yon machin k ap moute, sa k ap di vwala. Yo lonje men, vwala, ok, anyen, anyen. E n ap di vwala. Vwala, donk se konsa n ap fè w viv evènman sila. Rete la, pa rate okenn imaj avèk nou. Nou se la egzakteman, la nan zòn Dèlma. Vwala, vwala. Ok, egzakteman nou la, n ap swiv, ebyen, tout dènye evènman yo. Donk, nou se laprès, nou la e n ap fè w viv tout evènman yo nan tout entegralite yo. Donk, Ebyen nou konnen jodi a se te yon manifestasyon ki te lanse, donk nou kapab di pa fòseman genyen okenn ensidan ki pase, an di sòti Petyonvil pou rive nan zòn Kanapevè. Bon, nou remake bakòp polisye a, donk li menm ki kontinye ap swiv manifestasyon an, li menm ki ap desann la. Donk èske se konsa ke manifestasyon ap fini? Donk nou pa konnen, men kanmenm nou la n ap swiv. Donk, a note byen ke nou te remake nan antre otèl Karibe, zòn sa ki sitiye biwo BINUH, donk aprè, enben nou konnen ke konsèy la te fin mete, te fin pale sou dosye Ayiti a, men nou remake yon sekirite ki top devan otèl Karibe. Men jiska prezan la, donk lè manifestasyon rive nan zòn otèl Karibe, nou remake kantite de moun ki te ladann yo vrèman parèt diminye. Men Dizay li menm ki te nan tèt manifestasyon sila kontinye fè wout li. Sa k ap di nou pa konnen. Donk n ap swiv kòman sa ap fèt. Donk vwala, vwala zanmi.